Vini, fò n pale, m gen bagay pou n pale. Vini non, m gen manje la, sa w ap di m konsa la. E manje m te vin manje lakay ou a, m di w fò n pale. M pa di sa, m pa di sa, men pou di. Ji! Ale, ale, ale. Ah! Yon telefòn. Mezanmi. Ay. Se la. Mezanmi. Men ya pa matant mwen wi. Èske yo pa wè l? Oh, pa bel non. Gaby te wè lè m telefòn nan non. Sa k gen la frè? Anfòm, anfòm, anfòm. Sa k ap fèt menm? Nou la, nou la, nou poze nou. Sa w gen yon fre konsa menm? Ah, ou konnen, e lè m ye nan zòn mwen. Ah, ou fè gwosè koko makak sa, ou pral nan lagè? Monchè, m gen yon nonm bò isi a la ki rele Jeremy la menn, li menm m ap chèche la menn. Jeremy? Wi menn, jan w wè misye piti a konsa l kache fon menn. De kwa sa misye do? Monchè, misye ban m fè yon travay pou li papa, misye pako janm peye m non papa. Fanmi, se tout moun bò isi a, jèn nonm sa dwe wi. Men jou m jwenn misye tou patizan, e sou fyèl li m ap pase tou wi. Mezanmi, mezanmi, hey! Ban m di w, ban m di w, kòm m konnen w menm bò isi a la, ou toujou lan zòn nan la, m konnen w konn tout ti kwen lan zòn nan la. Ou konnen bò isi a e lakay mwen monchè. M konn sa, m konn sa. Sa w di menn, ou pa ka fè m jwenn ak misye? Bon ta peye m. Pa wè, lajan pa pwoblèm monchè. Bon ta peye m. Lajan pa pwoblèm. Konbyen w vle menm pou w ede m nan? Anpil lajan, anpil lajan. Konbyen lajan konsa? Depi w ban m anpil lajan. Anpil lajan. Monchè m pa benyen konnen. M p ap menm konte lajan ba ou. M ap ba w lajan epi degaje w mennen misye ban mwen. M pa ka ba w tout sa k lan pòch mwen paske m gen travay pou m fè. Se anpil lajan l ye? Anpil lajan. Sere l fon wi. Pa gen danje, pa gen danje. Ebyen kòman w ap fè pou ban m misye la? Ebyen, men sa m ap fè. Kòm e nan zòn ou la, ou nan zòn nan la, mwen, kòm m te apèsi misye anba, bò kote nèg yo konn jwe domino anba. E la m te wè misye, kounye a la, ou menm w ap ret tann mwen la, epi mwen menm m pa gade si m wè l pou m kouri vini la. Non, depi w wè l ase w mèt annik fè m konn kot misye ye, ou pa bezwen al avè m. Ou mèt annik di m ase m ap annik al pran misye. Ah ok, m mèt wè lonbray li, vin do sa. Depi w wè l ase. Men, m konte sou ou papa, e konsa tou si w pa jere m tou, e kon jan w wè m ap chache misye a kwa m ap pran w tou wi. W ap chache m tou? Wi. Non, m ap vin, m ap vin. M swete ke w fè travay ou byen. Wi, wi, wi. Men pa gen pwoblèm non. Kounya la m fin ba misye kòb mwen la. M ap tann pou m wè. M ap tann pou m wè m al kraze misye la. Nenpòt kote yo di m misye ye la, m al kraze misye anba a la la. Èske kot misye ap fè la? Èske l ap jwenn kote ban mwen la? Bon, m ap tann misye kanmenm. Bay repons misye m ap tann. Oh, e pa Landy? E pa Sofia? Kòman w ye cheri? M pa pi mal non sista, e ou menm? M anfòm, e ou menm? Mwen la wi chouchou, e la w rete? Se la wi m rete cheri. Jodi a m ta konn kote w rete. Wi. Ban m di w non bebe. Sa w genyen la avè m, chak jou n ap pale, chak jou n ap pale. M pa janm mande w si w gen mennaj oubyen w gen mari. Ah pitit, m pa gen mennaj, m pa gen mari. M pa menm bezwen mande w, ou menm ou konnen w pa gen mari. Wi m gen mari. Sa. Woy! Ban m di w Landy, di m non pitit. M konnen lontan w te toujou gen sekrè, èske w toujou genyen l? Menm Landy a cheri, Landy w te konnen an pa janm chanje. Menm Landy a. Mwen, mwen konnen lòm chanje, timoun pa. Menm Landy a wi Sophie. M kwè nan ou wi. Wi cheri, sa w genyen? Ban m di w yon ti bagay cheri. Bagay tout moun nan mari m ditou pitit. Sa k pase pitit? Ban m zen Sophie! Ban m zen pitit. Mwen rankontre avèk yon fi. Tèlman m renmen nèg sa, tèlman m retwouve m nan li, anfen. Trè posib Sophie. Konnen tout bagay ap mache trè byen. Wi. Pale avè m Sophie, m ap tande w cheri, pale avè m. Ou konnen l wi. Kòman l rele? David. Hehe! Ban m zen Sofia. Devin cheri. Kiyès ki sa te ye la? Kiyès ou panse l te ka. Pale avè m. Ban m ti tèt zen an cheri. Ban m zen an. Sa w di m la? Sa k pase? Li sa k pase menm? Ki pwoblèm nou gen la menm? Di m non. Pa gen pwoblèm non, men ta sanble Faby vle w okouran de kèk bagay. Toujou non, toujou menm ki e Faby a. Wi cheri. Lè mwen t ap di, lè Faby t ap pale, li t ap di konsa ke ta sanble Mike ap twonpe l. An, e sa k fè m te wè Faby te konsa? Wi. Cheri. Bebe. Gade pou wè. Sofia te vin la, lè l te vini avèk Nandy an, ou sonje? Yeah. Li vini, epi nou kòmanse pale byen pwòp, n ap rilaks nou, tout sa. Epi, kounya la, m t ap pale avè l, ou konnen, mezanmi nou ye, m t ap eksplike l. E, men anvan sa, m t al pran bagay pou li pou l te bwè. Kounya la, m tou ap eksplike l. E. Men, poukisa w te oblije ap eksplike l sa? M eksplike l, ou konn sa m eksplike l la? Men, ou te gentan di m li deja. M jis t ap eksplike l. M di, w ap fè m fè jalouzi, tou sa. Apa li pa pran. Epi kounya la, m annik fin di l sa, epi li chanje konpòteman. Li te byen pwòp, mwen annik rete, li lwen, m ap pale ansanm avè l, mwen menm avèk Landy, n ap pale ansanm avè l, annik rete li chanje. Kounya. Sa m ap pale. M di l m pa ka konprann kisa k pase l mwen kounye, paske m annik just pale l, m annik fin eksplike l, m di l konsa mwen menm, w ap fè m fè jalouzi an epi tou sa. Men cheri, ban m di w, men pa yon rezon pou w ta di l sa tou non, sa li, kisa m te fè w menm pou m fè w fè jalouzi epi bagay sa. Ou konnen m pa renmen bagay sa yo? Sa pa anyen, sa pa anyen, m te gentan, moun nan e zanmi m li ye, m ka di l. Li konn di w sa ou menm? Bon, wi, wi. Wi, wi, wi. Sa vle di ke lè nou rankontre se yon ekip nou fè sou do m? M pa t fè w anyen, pa lapèn pou w ap plede di zanmi, di zanmi. Se pa sa cheri. Ban m di w, se bagay istwa fi avèk fi, ou menm lè w lan staff gason an tou, ou pa. M pa janm pale de ou. Ou gen lè w pale de mwen. M pale de ou pou sa w fè ki bon. Ou menm w ap vèni m. M pa, oh oh, e se yon bagay ki toutafè nòmal wi. Pou yon fanm fè jalouzi pou mari l, pou mari fè jalouzi pou madanm li depi l renmen l. Se sa. Antouka, pa lonmen non m ankò. Cheri, la fè cho anpil wi. La chaleur me touffe, touffe, touffe. Faby te konn yon bagay. Wi, li sispèk yon bagay. Men ti gason lakay li an tou sanble te wè m ansanm avè l. Kiyès, Jikou? Se Jikou Dele. Hey! Ou tande sa m di w lan? Li genlè di Faby sa. Bon, m pa konnen si l di Faby sa oubyen. Ou konnen ti gason sa toujou bezwen lajan. Nenpòt sa w ba l, li mèt ba l 10 goud la. L ap fèmen bouch li. Men, ban m pran yon konsèy pou Sophie. Nan gwo nan bagay sa gen anpil danje ladan l. Gen anpil gwo danje ladan l, Sophie. E sesi, ou se bon zanmi Faby. M pa konseye w non, Sophie. Landy se zanmi m ou ye. Wi cheri. M p ap kache w anyen. M rache. Mete m nan yon asyèt oubyen mete m nan yon kivèt, m p ap kite. Se nèg dous mwen ye. Okontrè cheri, lakay li ap pral. Antouka ma chérie, m dekonseye w. Paske w twò byen a Faby pou fè Faby aksyon sa. Pitit, ou menm toujou tande pitit. Ou pa konnen lè yon moun damou tande, ou pa konn lè yon moun damou. M swete w pran konsèy la, paske l ap bon pou ou. Landy, ou pa konn lè yon moun damou? Èske ou pa konn sa? Ebyen pitit mwen, mwen ale m pa prese non, ou konnen fòk mwen pase wè li. Epi annapre m gen kèk bagay m pral fè pou mari m nan, pa di Ok. Na gentan pale sè. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. Sophie gen mennaj, e l konnen Mike se mari Faby li ye, pou Sophie gen kè l di m li renmen Mike, li pa l ap mouri pou Mike, e mwen menm m pa gen mennaj, m pa gen mari. Ayayay, Sophie poze w cheri, tèt zen sa w pap ka jere l, Mike se sou do m li pral repoze cheri. Bon kounya ka Faby pral rele m se pa l paske m bezwen Mike mwen menm.